M ateri kote w paske patnè pa voye m pa konn sa w gen, esplike m non frè. Yo, but ou konnen depi m rele w se ke m gon plan men. Ou konn sa m di w la? M pa ka rele w se ke m pa gon bagay m pral di w. Sa ke m rele w pou fè a pou mwen an men, madanm mwen vin tou tcheke m lakay atè konsa. Sa vle di ou konnen vi a pyeje anpil. So si w gon moun w ap viv ansanm avè w, ou sipoze pase yon tès. Ou konn sa m di w la? M konprann. Sa vle di ou pral pase madanm ou an tès menm? Alèz menm. Manzè te mande m yon kòb pou l ka achte yon cheve, yon fo cheve pou l met nan tèt li. Epi lòt jou li t ap pale m de sa, men m te di l m ap jere sa pou li. Aktyèlman la kòb la nan men m la. Men m pral rele l, men m pral rele l, m pral di l pou l vin kote m. Ou wè sa m di w la wi? Ah ok, m konprann men talè. Pandansetan di m kòb la nan men w, pa vre? Ebyen, si vrèman li pral vin kote w, ou bezwen pase l yon tès, ou poko ap ba l kòb la. Egzakteman. Ebyen se sa, ebyen se sa pou m rele w la. Kounye a mwen m pral ba w kòb la wi. Ou pral jwe yon gwo plan pou mwen nan pwen an la. Sa vle di w ap enjoy w, dayè ou gen telefòn la, w ap enjoy w nan pwen an la, san w pa konnen si se avè m ou ye, ki plan w ap mennen. Epi w ap swiv tout may k ap jwe, tout pawòl l ap di m. Epi se sa k pral dekouvri pou m konnen si m ap pran kòb la nan men w ankò pou m ba li. Men si m al jwe tou, kòb la ap nan men w e manzè p ap jwenn kòb la. Ou wè sa m di w la? Paske m bezwen dekouvri pou m wè kiyès manzè ye. Paske, ebyen ok, men kòb la la deja la. Wè, e pa sèlman kòb pou cheri a ap vin avè l, vin ak kòb la wi ka regle pwoblèm tou. So, kòb la deja nan men w, men sa w ap fè menm. Ou wè sa, sa pa ka pa fistre manzè menm non. Èske w konn rale kòb konsa devan l deja menm? Gwo kòb konsa menm. Ki bò? Oh, premye fwa m touche yon chèk konsa nan travay mwen, papa. Ebyen men sa w ap fè menm. Alò, m pral rele manzè la yon fwa, e ou mèt gaye. Pa chalè, pa chalè. Sa vle di, ou pa bezwen met kò w la non. Pa chalè, m ap poste m pi devan la. Mouvman, ke m rele manzè kounya pou konn ki fanm m gen nan men m. Paske fò m jere misyon an byen. Ok. Wi, alo? Bonswa cheri. Ya, m ap tann ou bò lakay mwen an la. M bezwen w trè ijan. Alò, ou konnen m t ap pale de yon bagay de lòt jou. M bezwen pou m fè yon ti deba sou sa anplis. Silvouplè, m ap tann ou kounye a. Byen, oke, bon. Mèsi, m ap tann ou. Oke. Ou kwè si m ta kanpe la, m p ap gen konprann? M ap gade misye, m panse si l ap pale ak lòt ti m ka tande tout konvèsasyon yo. M pral poze m la a ti kò m. Bebe. Ah, mwen anfòm bebe. M te sèlman manke w paske depi talè a la m rele w la m wè ou poko ka disponib. Ou konnen, a pye m p ap vini, sa pran ti tan. Ok, ok. Anba sa, kòman jounen an te ye? Pa two mal, gras a Dye. Bon, mwen anfòm. Mwen sèlman konnen depi m pa yon sèl kote avè w, jounen an pa anfòm pou mwen. Fè sa k depan de ou pou yon kote. Bon, bebe, so, rezon k fè m rele w la, alò, ou konnen depi lòt jou ou te mande m yon kòb pou te ka achte bagay cheve pou mwen. Ou pa wè? Waw. Alò, ou konnen pifò, se pa tout moun ka fè, ou wè, gen lè. Ya, imedyatman ke ou te mande m kòb lan, m panse avèk sa. E, rezon k fè m rele w la, se jis m ka di w kèk bagay. Paske mwen travay, mwen poko touche. Se nan semèn sa a m ap touche. So, alò m pa t vle pou pase yon lòt bagay. M annik rele w pou m ka pale ansanm avè w pou w ka konprann. Se ke nan jou la, kòb la ap tonbe pou w ka alèz. Paske vrèman, m vini vrèman, m wè tèt ou vrèman alèz. E aprè sa m ta vle wè, m ta toujou renmen wè madanm mwen bèl chak jou. Anplis. Alò, m pa vle deranje w paske kòb la poko rive nan men m. Men imedyatman li rive nan men m, so, premye bagay m ap fè, se sa m ap fè. Premye fwa m fè yon demann pou reponn a demann, pa vre? Si toutfwa w travay, ou poko touche. Ou panse sa pral yon pwoblèm pou mwen si toutfwa ke m travay pou travay, ou poko touche pou sa? Non, pa fè sa. Non, sa vle di mwen m se yon moun ki renmen alèz. Wè sa m di w la, m renmen alèz paske m pa anvi moun pran pou koupab. Non, men, Bon, pou koupab kòman? E pa kounya nou ansanm? Nan tout sa w ka fè a, tout sa w pa ka fè, w pa konprann sa m di w la. Alò, w panse pou kòb pou m achte yon bagay, men franchman, w panse sa pral ban m pwoblèm pou mwen avè w? Hein? M konnen ke Fò w ta tou wè sa, si sa t ap ba w pwoblèm pou m te fache avè w, oke, sa gen 2 semèn depi m mande w li. Pa vre? Ou poko ban mwen l, m te ka fè yon lòt fason, m achte l trete l, men non, m vle fè w plezi, ou pa konprann. M ap tann ou, lè w ka ban mwen l, pou ban mwen l. E si toutfwa w pa ta genyen l tou, m ap trese l jan m ta sipoze trese l, fè chou detanzantan. Ok bebe, mèsi tou cheri. E sa. Men bon bagay tou, sa w sot di m lan, lè w rele m nan la. Ou di m a bebe, men m devan lakay lan wi, vin pran kòb la nan men m pou m al pran l. Epi sa w te oblije fè sa. Gen lè w ap byen tande. Mwen di w konsa bebe, vini kote m. Mwen manzè ap pale an, kou ap pase kanmenm. Manzè kanpe sou fè lòbèy avè m. Men se sa w te di m, se sa m te tande. Ou di m cheri, men m devan lakay lan, vin pran kòb la pou w ka peye an demen maten bonè. Se sa w te di m? Non bebe, ou pa tande sa m di w la. Ok, ok, ann kite sa, ok, laisse tomber. Laisse tomber, laisse tomber, laisse tomber cheri, sa w te di m, ok? M santi w deja deranje la. Non, deranje, non, non, deranje, non. Se te sa bebe. Serye? Si m te deranje, m te gen dwa fache, oubyen ke m te leve m ale, men non. Bon, ou konnen sa fè m bezwen de ou. E sa fè ke m dwe renmen w plis paske ou tou demontre m pa nenpòt ke nenpòt jan de fi ki nan lari yo, kòman fi yo k ap mache pran tout sa gason genyen, epi yo demontre yo renmen se ke yo pa renmen vre, alò ou demontre m se ke ou gen yon lanmou espesyal pou mwen. Men pa bliye lanmou nou genyen e pa achte n achte l. Wi, Se yon bagay natirèl li ye, ou konprann? Ou renmen m, mwen renmen w. E pa pou sa w posede m, m te renmen avè w. Wi, men m dakò sa. Je t'aime e m ap toujou renmen w. Ou toujou la pou mwen. E sèl chans m ap ka ba w, m ap toujou renmen w. Ok. Men kòm m te gentan di m pa t rete, m prale. Paske m te gentan di w, m te kite pou m te lave, fòk m ale pou m gentan lave, paske pa konnen si m sòti. Ok. De tout fason, alò, m panse ou te ka plis enève sou sa. Non. Enève. Kòm m konnen ke ou pa pou kò w, alò ou gen yon granmoun k ap kouvri. Yon lòt fwa ankò, oubyen n a pale epi pou n ka jere sa, ok. Alò, menm si w pa fèt jodi a, Non, nou pa gen pwoblèm, se bon. Eh, m ale. Dakò. Bonswa, bèl madam. Kòman ou ye? Ah, ah bon. Se kounya pandan ou ban m lanmen an, mwen resi kwè se yon fanm parèy mwen ki donk mwen vle pase m sa pa posib, m pa konnen kòman men èske ou kapab di m kijan ou rele silvouplè? Kiyès mesye? Men ou se yon enkoni, pa vre? M pa kwè pou ki tout detay sa yo. Men non, se yon lè pou n te rankontre. Ou Enben konprann? Ok, m deja prese paske w ap wè se kot mennaj mwen m sòti. Moun lakay mwen ki t ap tann mwen, m p ap ka rete, m pral. Ah yeah, m ap vin ak kòb lan pou ou wi menn. Ki kote ou prale? Lakay mwen m prale. Talè, talè, m gon bagay pou m pale ansanm avè w. So, ou s on pwòp timoun, malgre se pou la premye fwa m wè w, m vrèman apresye w, m vrèman renmen w. So, m ta vle kanpe ede w. Non, men m pa, èske m plenyen ba ou, m pa vin nan nesesite. Sa vle di ti kòb sa w rale nan moun nan pa ka fè m mache, ok? Baby! Shit, man. Ou va fè m pran nan kou. Ou va fè m pran nan kou a non, frè. M nan men w, man. Kenbe la, oh, bebe, papa, kenbe. M pale silvouplè. Ma chérie. M pale chérie, m pale. Yo, madanm ou ki t ap desann mwen a, ba. Ki t ap desann mwen met atè, men. M pa konprann ou a di, pa fè m la. M pale chérie, m pale chérie. M vrèman dezole. Ou fèt ke pou mande l eskiz, man. Sa ke m fè a, m pa ka pa fè l. Se lanati te mande pou m fè l, cheri. Paske m te anvi wè sa k anndan w lan, se kisa l ye. Paske majorite. Kisa moun konn gen anndan yo tri? Non bebe, majorite moun ki nan vi a, menm si yo di yo renmen w, se pa lanmou yo gen pou ou vrèman. Yo jis anvi wè, yo jis anvi itilize w sa ke w ap genyen an, ok? Men konbyen tan m gen? Bon, nou pa pale de tan. Freo, pote kòb la pou mwen. Imajine w nan 100 fè yon relasyon se jodi a ou chwazi. Bebe, se pa lè pou n pale sou sa. Ma chérie, eskize wi. Ma chérie, m mande w anpil eskiz. Se jis yon tès, ok? Sa se yon tès ke m te anvi fè w. Ou pa leve m atè, bebe? Oh. Oh. Shit, man. Bebe. Yo. Ok, moun. M pa ba w manti. Ou se fanm di m. Ou pa moun, ou pa serye, non? Bon. Ma chérie, se pa paske m pa serye. Ou konprann, nan moman la, se pa tout jèn fi yo ki kanpe sou fè yon bagay serye. Men li fèt oblije pase w tès lan pou l kapab wè kiyès moun ou ye, pou l kapab wè si l ka kontinye. Konprann? Mwen menm tou m mande w anpil eskiz pou sa. Paske misye se zanmi m, m pa t dwe fè sa, men se yon bagay. Se m di trankil. Se big patnè m, e m fè konfyans, se sèl li ki te ka jwe wòl sa pou mwen tou. Ok, ou pa t vle ban m non an, wè jan w ban mwen l byen fasil. Felisitasyon cheri, pou moun ou ye a, ret moun ou ye a. Ok, m ap toujou byen ok, m ap pale. Ok, pòte w byen mon ami. Dakò, mèsi. Dakò. Yo. Ou se frè m depi jodi a, men. Fanm konsa yo pa fasil a. Non. M konseye w kenbe nèt frè.